Sa gen rèl kay makorèl. Èske nou ka dakò sa? Oh! L achte sa 2000 goud ameriken. 2000 goud, konpè, 2000 goud. Atansyon. Konpè, bagay nan pye misye. Konpè, w ap pale la, e 50 kòb ameriken m achte l wi. Wa wè? Gade, gade pou wè. Meni, se mwen k ap fè koze, se mwen pi fre. Pi fre ke ou. Pi fre ke ou. Kite misye. Pi fre ke ou. Pi fre, wè, wè, byen. E pa vre, papa. Pi fre. Se sa l ye. Sou fanm. Ba ou pa konsa. Li plak rapo. Fanm nan di yes. Jezi! Atansyon! Ou konprann? E pa vre, monchè. Ti fanm nan. Ti fanm nan. Wi. 1 an. 2 semèn ap koze avè m. Ah, m pa bon non, konpè. Eh, e pa vre, papa. Eh, mesye. Sa m fè plezi pa nan fanm nan. Gade frè, mesye. On fanm mesye, on fanm mesye m fè 60 ane, on jou ap pale avè l m pa janm bon. Ou menm ou pa pral dote ou menm. Ou pral wè sa m pral fè misye la. Fò n kraze moral li. Kolokèt. Mande chanjman. Awousayi! Oh, ti anfan. Ou pa pran konprime yo menm. Ou pa pran konprime yo menm. Atansyon. Ki sida sa n ap di a? Misye fè sida frè m. Ou fè sida? Oh, bay siy cheri. Kisa? Misye pa pran konprime yo mesye. Ou kite m kanpe kote li. Lò la, ou fè sida e ou vin nan mouda m. E sa, e sa, e sa mache fè. Moun nan bouk la. E sa mache fè. Jezi! Atansyon! Mwen menm si m jwenn kaka sa kounya m manjel tou kwit. Chèf, m ta veye an Robert, m ta fout l yon kout wòch m kouri wi. Aranje w tande!